Bonjou lemond, bonjou Ayiti, bonjou tout fanatik nou k ap swiv dan lemond antye. Jodi a ki nou menm nou pase pou n salye w. Nou pase pou n di w nou renmen w anpil e nou pase tou pou n di w nou pa yon moun ki engra. Nou pa yon moun, lè yon moun fè yon travay pou nou, pou n pa genyen sa k larekonesans pou n vin di mèsi. Enben, jodi a nou vin pase pou n di mèsi avèk tout fan nou yo k ap sipòte nou sou tout platfòm nou yo, sou YouTube, Facebook, enben nou pase di w mèsi. Nou di w nou kontan ki fèt ou toujou ap sipòte nou. Paske nan lavi, fòk ou pa yon moun ki engra. Fò ou gen, ou se yon moun ki genyen sa k rele larekonesans lè yon moun fè bagay, yon bagay pou ou. Enben, jodi a se yon plezi pou m pase pou m di w mèsi. Ou menm k ap swiv nou, Chili, Brezil, Etazini, Kanada, Lafrans, Gwadloup, Meksik, Gwatemala, kèlkeswa peyi ou ye dan lemond antye, nou vin di w mèsi. Sitou ke pou moun Repiblik Dominikèn nou yo, moun Ayiti nou yo, ki toujou ap sipòte nou. Nou vin di w mèsi pou travay sa ou toujou ap ede nou fè. E n pa bouke di w mèsi, nou di w se yon lajwa k sou kè nou, pou jodi a pou n kapab di w mèsi, pou sa ou kapab fè avèk nou, pou jan w sipòte nou, malgre gen difikilte, malgre gen anpil pwoblèm, men ou toujou la pou sipòte nou, ou toujou la pou pote sipò pou nou, e ou toujou fè l. E nou di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk paj nou yo, e nou di mèsi tou avèk tout moun k ap pataje avèk yon frè, avèk yon sè, nou di yo mèsi. Paske nou se yon moun, nou renmen lè yon moun sèvi avèk nou, enben depi w sèvi avèk nou, nou vin di w mèsi. E nou di mèsi a tout moun ki poko fè l tou, paske lè w ap sipòte fanmi sa, nou pa yon moun nou gade sa alijè pou n pa vin remèsye w, pou n pa vin di w mèsi ki fèt ou te konn sipòte nou. Ebyen, nan menm optik sa, nou toujou di w, paj sa ki toujou ap fè travay sa, ou sipòte l ya, enben se menm jan an, nou toujou ap mande pou yon Ayiti meyè, pou yon Ayiti demen, pou yon Ayiti toutan. Nou p ap koupe wout pou n ap pase pou n al tonbe nan yon lòt wout. Men m panse se wout ki dwat la pou n pase pou n tonbe lakay nou. Jodi a se yon plezi pou nou anonse mesaj sa avèk lidè nou yo, dirijan nou yo, e pou nou di peyi a antre nan yon nouvèl ane ki nèf. Enben, si n antre nan ane 2026 la ki nèf la, nou di Leta nou pran reskonsablite yo e nou toujou di si n pa chèche chemen lapè, si n pa chèche met tèt nou ansanm, n ap toujou nan sa nou ye a. E nou lanse mesaj sa avèk ti mesye ki gen zam ilegal nan men yo, ke nou menm nou toujou ap tande e pawòl yo, e pafwa yo toujou di, ann met tèt ansanm, ann chèche chemen lapè, men pafwa gen anpil difikite ki fè yo pa ka jwenn chemen lapè, nou pa konnen sa k pase, men nou konnen depi nou vle met tèt ansanm, Ayiti ap soti nan sa l ye a. Ayiti ap soti nan tou l ye a, l ap monte sou tè. Ayiti ap soti nan dlo l ye a, nan dlo sal li ye a, l ap antre nan dlo pwòp la. E nou di ane 2026 la ki antre a, m panse s on siksè l ye pou nou. S on kontantman l ap ye pou nou. Ann di, mesye dam ki gen zam ilegal nan men yo, mwen wè yo ta vle depoze lèzam. Men pou yo depoze lèzam, èske yo gen yon Leta ki mete yo a la dispozisyon? Èske yo gen yon Leta ki mete yo nan opòtinite pou yo kapab jwenn sa yo bezwen an? Pou pèp nou k ap kouri pasi pala, k ap kouri kite lakay yo, ki pral pran desepsyon, ki pral pran imilyasyon, ki pral pran imilyasyon an Repiblik Dominikèn, k ap pran imilyasyon Chili, k ap pran imilyasyon Kanada, k ap pran imilyasyon Etazini, k ap pran imilyasyon Lafrans, ki ta vle tounen lakay yo. Men èske n gen yon Leta disponib pou yo? Èske n pa, nou gen yon Leta ki pa wè senpman pwòp tèt yo? Èske nou gen yon Leta ki wè pou pèp la ta tounen lakay yo? Se sa, nou menm nou parèt. Paske nou gen anpil frè nou k ap mouri an Repiblik Dominikèn. Nou gen anpil pitit nou k ap mouri an Repiblik Dominikèn. Nou gen anpil nan pitit nou y ap kidnape an Repiblik Dominikèn. Y ap tiye yo. Paske gen de bagay, mwen menm, m pa ka vin.